Monchè, Jero, e sa n di nan pati a, nou pa vin la pou n vin ranse. Nou pa vin pou Jovenel retire pye pa l, epi tou Murray oubyen Moïse pral foure pye l pou n tonbe nan menm lòbèy, ensekirite, tout ti vagabon a zam nan men, tout kote, nèg fè sa yo vle, tiye moun, vòlè moun, pa gen jistis nan Tigwav, yo fè sa yo vle, jistis ap vann. Non! E sa n di, vagabon k fè lè w peye pou sa. Gon lè pou w navige nan vagabondaj ou, men gon lè tou, nèg ki piye lajan leta, fò yo flanke penitansye nasyonal. E sa k fè dinozò se tèt la tèt li cho la. Li poko konn sa k sò l pral rive la. Paske m gentan mande depi le 6 pou yo veye tout fwontyè yo pou l pa gentan sove. E malè a moun ki konprann, apre tout sa yo fin fè nou la, tiye pitit nou, jodi a lè w pral Pòtoprens a 5 è dapremidi, di m konbyen moun ki ka ale. Si w pa ka ale, m ap bravo paske gen yon jou pou pral gen. Gen yon jou gen pou rive. Gen yon jou gen pou rive. Lontan lè m timoun, manman m ap mennen m sot Gran Gwav vin nan fèt Nòtredam. Tigwav, jodi a ou ka vini tout lè. Ou wè fèt la kraze nan men nou. Ou wè l kraze. Ou wè ou menm ou pa ka desann sot anwo douzyèm, sot nevyèm, sot senkyèm pou vini. Sètadi, gon pwoblèm. Peyi ap fini nan men nou. Men mentenan e pat konsa lakay te ye. Jodi a li klè. Se pou chak moun la pran responsabilite w. Ou pap mache dèyè yon vagabond, yon vagabond yo rele Moïse non! Jodi a la, si 3 milyon dola Martelly ofri l menm a bouch Ti Simòn pantalèt tanga, li di l, sa vle di e pa nenpòt moun ki nan tèt pati a. E Miray Jeriko, si jodi a nou pa pran pòz direktè jeneral dwàn sou Privè, se paske nou gen kolòn vètebral, nou se jèn gason, men nou gason avan tou. Se pa ti pòs ki ka trennen n, men kote diyite peyi a? Kote souverènte? Èske se vòlè sèlman pou dirije peyi a? Nou di non. Kote w ye nan seksyon kominal la? Konnen byen, ou nan yon pati. Yon pati ki granmoun. Yon pati k ap leve tèt li, ki pral gade Larisi konsa. Kote moun ki kwè? Moun sa yo pral vini pou nou. Yo pral vini! Yo ap gen pou vini! Ki pral gade Lachin, pou di Lachin, ou vle zanmi m? Men sa nou genyen kòm pwoblèm. Vagabon pran peyi m nan, zam pikòy ba mwen. Li pral di Venezuela, tout moun te la sou entènèt, se Moïse k al met ajenou pou l mande padon. Se Moïse k al mete ajenou. Konbyen moun ki tande sa m di la? Se Moïse ki te kanpe. An dezyèm lè, miray ale. Sou envitasyon Prezidan Maduro, nou di l nou se Ayisyen. Nou konnen drapo Venezuela koud lakay nou Jakmèl. Nou gon amitye. Se ou ki te ban nou lajan ale 1 pousan lan. Ou pa t egòje nou. Lòt yo pa ban nou anyen menm. Epi y ap peze nou. Venezuela, yo fin vòlè l. Epi. Dwèt kap ba yo manje a yo mòde l ankò bann sanwont! Nou di yo! Nou di Venezuela gon jou l gen pou l jou. Konbyen moun ki konnen gon jou l gen pou l jou? Jodi a la sa senatè Miray Jean Mete lavil Tigwav. Kote ke senatè a te vin mete kò Chak jèn gason, chak granmoun, gad on granmoun ki la. Li konn lè peyi a te plizoumwen wi. Men l ta renmen avan l mouri wi. Konbyen jèn gason ki ta renmen avan ke avan ou fèmen de grenn je w pou wè Ayiti sa. Mwen m mèt pase. Dayè chak fwa m ap kite lakay mwen, ni le Bombardier du Nord, nou fè testaman n bay timoun yo. Paske m konnen se segonn nou konte nan peyi la. Men gon bagay yo pa konprann. Lè le syèl deside pou peyi a chanje, l ap chanje kanmenm! Kouman? Mwen chita. Kouman? Pèp isi a fè 4 an pou esklavaj. Letènèl gen bon jou kanmenm. Letènèl gen jou, gen mwa, gen ane. Sa l gen la pou n dekouraje. Nou bliye Rwanda, apre jenosid Rwanda, pa gen moun ki te panse Rwanda t ap kanpe ankò. Se youn nan prensipal vil ki genyen nan mond lan, ki pwòp. Gad eta Pòtoprens, kout bal ap tire lajounen kou lannwit. N ap met wòch la nan bouchèt la kanmenm! An verite, an verite, pitit Desalin, pitit Desalin kwè, Wilton, chanjman an kapwa, li pa lontan rive. E ou konn kisa? sa k Labèl la? Madam Solange, konn ki sa k Labèl la? Kòdonatè Telor, konn sa k Labèl? Ban m di w ki sa k pral pase. Tèt yo cho la, yo gentan bay dinozò 7 tèt la yon deadline janvye a pou di tout sa l di apati de 15. Bon enfòmasyon kenbe la. Li pa fè l. Yo pa responsab li. Dayè, li kòmanse fòme, li konnen kisa pitit Desalin pral fè deyò a la, nan jou k ap vini yo. Li fòme yon bagay yo rele ANIH. Yo di, he! Li fòme yon lòt bagay yo rele BSAP ankò, bay tout nèg konsa. Sa vle di pou moun Tigwav pa pran lari. E atò nou pral, li di moun pa boule kawotchou, nou pral boule l pi rèd. Kòm li rele moun ki boule kawotchou teworis. Kote Ti Jinyò? Li renmen boule kawotchou anpil. Men, gon bagay ou bezwen konnen. Sè ke nan jou k ap vini yo, mesye a pa konn sa k ap prepare pou li. Sèl Papa Bondye li sèl sa ki konnen. N ap tande senatè Miray Jean Mito ki di Ti Junior, lè l pale de Ti Junior, l pale de Junior Samedi, n ap wè Junior Samedi ki kanpe lòt bò a la. Li souri, ok. Jodi a 20 desanm, pèsòn pa konn kisa pou yo pran nan peyi a. Ou pa ka al nan rele yo. Junior Samedi, li kanpe a mayo wouj e blan lòt bò a. Menm premye janvye pou w ta bwè ti soup la, ou pa gen kòb la. Sot abitan plante ti joumou yo, men fò ta gen kòb wi pou achte yon ti rad pou pitit ou. Kote? Ki kote? Mesye a bon chans, yo tèlman mètdam, si w gon fanmi w ki lòt bò, li gon ti kòb an ameriken pou yo tou chanje l depi yo. Ou pa janm wè sa. Ann di non ak pitit Desalin nou pral wè sa k pral pase la. Pa nou lage. Ou pral wè sa k pral pase. Yo gen tout, e sa yo fè. Lekòl yo, konn kisa paran direktè lekòl, direktè gang yo fè? Yo fè paran yo.